bonswa avèk tout zanmi BS Magazine yo. Jodi a nou vini pou prezante w premye sòti show Pi lwen ke orizon k ap gen pou prezante sou chanèl BS Magazine TV a. Nou gen yon envite espesyal, nou pral gen pou n prezante w li, e se li menm ki pral di nou kiyès li ye, e li menm tou ki pral oryante nou, dimwens ki pral santre sijè ki pral gen pou debat nan show jodi a. Envite nou jodi a se Bendy Bernard. Bonswa Bendy. Bonswa Anti, jodi a nou kontan pou envitasyon ke ou fè avèk nou, ki posiblite ke ou ban nou nan BS Magazine pou nou vin pale otou de yon sijè ki vrèman enteresan, ki vrèman bèl. E non pa m se Benji Bernard, e yon manm Escort Haïti. Pero sa vrèman, vrèman, vrèman enterese nou lè ke nou jwenn posiblite pou n pale de mouvman sa. Wè, deja Benji nou swete w byenvini nan show Pi lwen ke orizon. Men pou n ale pi lwen, se kiyès ki Benji? Ya, mwen se Benji Bernard, Benji Bernard, e mwen ne nan sid Ayiti, komin Aken. E mwen kontan anpil paske w envite m. Bon, se yon gran, gran, gran plezi pou mwen, pou m pale enpe de mwen e nan yon ti bout tan. Mwen se yon manmi skout, pi presizeman mwen se Bedenn, paske depi ou fè pati mouvman, ou se Bedenn. An espri. E eskout la, se yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou menm, e li enpòtan tou pou moun ki fè manm antanke mwen menm Benji, e ki fè pati mouvman, li vrèman, vrèman enpòtan pou nou lè ke nou gen posiblite pou nou pale de li. Kontan ti rale sa ou fè pou nou la, sitou trè byen prezante w, men nou konnen jeneralman skout li etabli kò l prèske dan le mond. E se sa m panse kanmenm e genyen skout an Ayiti, e Chili, Brezil, prèske jan m di a skout prèske nan tout mond lan. Men skout menm, tèm sa a, ki kote l sòti e ki moun ki fè aparisyon ansanm avèk skout e kòman skout li menm li fè etabli kò l nan tout mond lan paske li vin parèt kòm yon enstitisyon ki enpòtan e trè enpòtan nan prèske tout mond lan. Donk, eskout, pi presizeman li nan 217 peyi. 217 peyi. E se yon gran mouvman. Mouvman sa te kreye pa yon òm an Angletè, yo te rele Robert Stephenson Smyth Baden Powell. Men, w ap toujou jwenn anpil moun k ap di w Baden Powell, Baden Powell, yo plis kenbe Baden Powell. E yon manm eskout k ap rankontre ak yon manm eskout parèy li, w ap tande li di w BP. Se toujou menm bagay la, Baden Powell. Nèg sa a te ne 22 fevriye 1857 an Lond, an Angletè. Men li ta pral vin jwenn lanmò li nan dat ki te 8 janvye 1941. Men, nèg sa a te vin avèk ide sa a, se paske li te yon lyetnan jeneral nan lame kote l te ye a. Kidonk, ann Angletè. Ann Angletè. Li te fè sèvis ann ane 1876 a 1910. Li te travay kòm lyetnan nan yon lame. Men apre 1910, li te vin jwenn lèt ke yo ta pral ba l pansyon. Li menm li te wè li enpòtan pou li toujou kenbe mouvman sa, pou li toujou kenbe atitid sa, li te oblije kreye yon mouvman yo te rele Eskout. Ok. Men mouvman sa a kanmenm li kreye apati de ki ane? Mouvman sa a kreye apati dirèkteman chak Chak peyi yo gen yon nesans ke yo pran pi presizeman. Ok. Men, m gen enpresyon ke mouvman sa a kanmenm, èske l te kòmanse ansanm avèk menm moun ki te nan lame ansanm avèk nou, dimwens, pou l te kòmanse mouvman sa a, li te kòmanse l swa ansanm avèk timoun oubyen ansanm avèk jèn? Pou l te kòmanse mouvman an, li te kòmanse l avèk 20 jèn gason e 20 jèn fi. E li te batize jèn gason yo Eklèrè e fi yo li te batize yo non Eklerèz. Pou rezon sa, epi li vin fòme mouvman avèk yon total de 40 total. 40 moun. Jèn, antre gason e fi. Lyetnan sa a li te rive kreye skout. Men èske avan mouvman sa a li pa t genyen yon non, ou dimwens menm kreyasyon mouvman an li tou ba l non skout la? E skout la tou èske li genyen yon definisyon ki patikilarize ansanm avèk li? Pa egzanp, èske se yon sig li ye ou dimwens se yon non? Non eskout la vin sòti pa rapò avèk òganizasyon ke li te vin kreye pou l vin bay nesans avèk mouvman sa. E yo te vin sòti avèk eskout la. Sa vle di nan yon ansanm de non ke m gen enpresyon ke diferan moun nan twoup la t ap pwopoze, yo just te vin chita sou, yo te seleksyone skout. Non. Daprè enfòmasyon ke n jwenn, Baden Powell se linik aktè ki pwopoze non an. Ah ok. Sa vle di li kreye mouvman an ansanm avèk tout non l. Avèk tout non l. E si skout la gen yon priyè espesyal, sè ke skout la li pa ta sanble yon bagay ki genyen yon relijyon dirèkteman e l ap desèvi. Men pa kont, e nou aprann, se ou ki pral jistifye pou nou, èske an reyalite skout la li genyen yon patwon? E patwon sa l genyen an, kanmenm, yo pa pale de patwon nan pyès lòt legliz, oudimwens nan pyès lòt asanble. Pwotestan yo, yo pale de sèlman de Jezikri. Men, nou konn tande sèlman nan legliz katolik e yo pale de patwon. Ba nou yon ti eksplikasyon sou non sèlman priyè skout la, kote yo jwenn li, èske lè yo priye se Jezi yo rele vre? Epi, kiyès ki patwon skout? Sa w di a se yon reyalite li ye. Priyè eskout lan, li di konsa, Senyè Jezi, aprann mwa a ètre jenere, a vous servir comme vous le méritez, à donner sans compter, à combattre sans souci d'imbécile, à travailler sans chercher le repos, à nous dépenser sans attendre d'autre récompense que celle de savoir que nous faisons votre sainte volonté. Men, pa kont, ou pou tande ke yo atribiye l avèk yon dye, paske eskout la dirèkteman, gen moun depi l wè eskout, li wè katolik. Pou ki rezon li plis atribiye ansanm avèk katolik? Tandiske nan katolik, li pa gen non sa a ki rele eskout, li rele kiwo. Yo ba l pote non an, menm jan ke n ap swiv ann Ayiti la. Ann Ayiti, se prèske tout bagay nou pran tèt anba, nou pran se yon lòt fason. Si ke ou legliz batis, yo wè w antre nan katolik, gen tout pwoblèm pèp la, èske li ta dwe konsa? Non. Men kote nou vle klè. Skout gen yon patwon. Wi. Sa vle ke skout li atribiye ansanm avèk. Sen Ignas. Yon sen. Sen Ignas de Loyal. Vwala. Si l atribiye ansanm avèk yon sen, e majorite lòt legliz yo, yo pa konnen sa ki rele sen an. E nan sosyete ayisyèn nan nou konnen sen an li gen yon atribisyon non sèlman avèk katolik ansanm avèk bagay dyabolik tou. Èske se pa sa ki pèmèt ke pwotestan yo, yo pa dakò ke skout antre nan asanble yo? Wi, anpil legliz pa dakò eskout antre nan asanble kote yo ye a. Men pa kont, toujou gen eskout nan tout asanble k Ayiti. Nou la nou ti jan, nou ti jan tou. E si nou pral priye. Mouvman sa, li se eskout. Ou wè tèl pot non brigad, li pot non kiwo, li pot non gen toujou batayon. Li soti anndan eskout. Men èske yo gen menm fòmasyon? Menm fòmasyon. Paske mwen menm lè m te Ayiti, m te nan mouvman sa yo, m te gen anpil posiblite pou m te patisipe nan mouvman sa yo, pou m kontwole kijan yo fonksyone, kisa yo bay. Poukisa majorite aktivite skout, sitou nan faz lè pou yo fè pwomès, se lannwit yo fè yo? Nou gen yon pati nan eskout la, yon aktivite nou rele kan. Gen moun ki fè pwomès pandan w al nan kan. Men toujou nan mitan lannwit. Nan mitan lannwit y ap fè l. Y ap fè pou yo ka fè l avan feu de camp, paske feu de camp a minui y ap fè l. Ay feu de camp y ap etenn tout limyè nèt epi y ap fè yon. Nan fè nwa yo limen yon boukan. Y ap yon boukan dife pou fè l. Paske eskout dirèkteman. Depi w wè eskout, ou wè gen fòmasyon militè. Fòmasyon militè. Men e poukisa tou, pa bliye sa w t ap di, poukisa tou, w ap tou ban m repons sa a tou e nan sa w ap di a, poukisa yo oblije, vi ke e gon pakèt seremoni vodou, lè y ap fè l, yo itilize yon boukan dife epi moun antoure l, poukisa eskout itilize menm sistèm sa a e pou ale pi lwen nan fè nwa? Ok. M ap ba w li trè klè. Mwen manje. Yon egzanp m ap ba ou, mwen manje. Pastè a manje, divinò a manje. Si m manje, pastè a pa ta dwe manje. Ta dwe gen yon diferans. Men sa pral depann ki manje m manje, ki fason m manje. Eskout la fè yon aktivite nan mitan lannwit, li rele l feu de camp. Sa vle di, yo toujou fè l nan fen lè kan yo pral fini, nan dènye jou a. Yo fè yon feu de camp pou ou. Lè yo fè feu de camp, se ke a minui, pou feu de camp fini, tout aktivite fini pou kan. Tout moun pral ranmase afè yo, pral lakay yo, tout sa. Men, w ap jwenn yo fè pwomès nan, pandan y ap fè yon kan nan sware. W ap jwenn yo fè pwomès anndan legliz nan maten. Mwen menm, m pa fè pwomès nan nwit. M te fè pwomès nan maten. Mi, nou menm Ayisyen nou gen mit nan tèt nou avèk de seri de bagay ki pa bon pou nou. E si ke li enpòtan pou ke nou gen mouvman, nou chanje non l. Mouvman e toujou menm mouvman li ye. Paske batayon fè fetkan. Brigad fè fetkan. Èske yo fè l menm jan ansanm avèk jan e skout? Wi, yo fèmen kan yo menm jan. Kiwo fè l menm jan. Pase m fè plis tan ak Kiwo. Eskout ki nan katolik, m fè plis tan avèk yo. M al nan kan an ke yo òganize. M patisipe nan aktivite batayon. Pa wont ou parèt nan aktivite batayon, ou jwenn m ak yon inifòm eskout mwen sou mwen. Ok. E Siy yo. Poukisa skout itilize siy de kominikasyon? Wi paske kisa l ye? Nou itilize siy de kominikasyon an pou asosyasyon an dirèkteman. Paske menm lapolis la, li gen siy li pou l kominike avèk lòt. Sa ka rive l pa itilize radyo telekominikasyon an nan yon moman. Sa ka rive gen yon kout siflè k fèt, li gentan konn tout sa pou l fè. Gendwa se an danje l an danje. Se youn nan rezon ki fè nou itilize l. Men pa bliye nan mistik yo itilize yon seri de siy. E siy yo itilize yo, yo itilize yo atè. Menm jan ansanm avè skout. M ap raple m gen yon responsab skout e ki t ap bay yon eksplikasyon. Men, pou li te kapab oryante, pa egzanp, pou m pi klè, se ke li gen yon mesaj li te vle fè pase. Li just vini sou lye kote li ta sipoze jwenn moun pou l fè pase mesaj la, li vini li pa jwenn moun nan, li just pran plim li avèk yon papye, li ekri, epi l depoze l yon kote avèk krè oubyen chabon oubyen poud, kèlkeswa sa l ye a, bagay depi il sifi ke l ka make, moun ap ka wè l, li fè yon seri de siy. Men siy sa yo, ki rapò l genyen ansanm avèk moun chèf sa l te bezwen an, ansanm avèk sa k li ekri l mete kote l mete l la, ki rapò, kisa sa vle di li menm? Ya. Siy sa yo, yo pote non siy a la pis. Siy sa yo toujou itilize yo a la pis. Kòman? Chak siy yo gen yon siyifikasyon. W ap jwenn yo itilize flèch, w ap jwenn yo itilize pwen, w ap jwenn yo itilize anpil bagay ladan l. Le moman ou se yon manm eskout, ou rive la, kèlkeswa kote yo kite mesaj la pou ou a, w ap jwenn li. Paske yo endike men kote l ye. Ou menm ki pa konnen l lan, w ap wè l mistik. Men yo itilize l pou ba w direksyon kote ke yo kite mesaj la pou ou, oubyen kote direksyon pou ale a ye. Menm jan ou ka sou wout la la, ou wè ke gen yon pano ki di ke sa pral nan sid, sa prale nan nò, sa pral, se rezon sa. E gen anpil moun ki itilize sa tou pou pwouve w ke se mistik k ap fèt. Èske ou kapab di nou kòman skout la li menm li te pran ekspansyon l nan mond lan, pi patikilyèman ann Ayiti? Ya. Eskout la, daprè enfòmasyon, eskout la vin pran espansyon l nan mond lan, se pa rapò avèk sa li te konn ap ofri a zòn kote li fonde a. Paske, mouvman eskout la, li dwe kontribye nan tout bagay. Egzanp, nou gen devlopman de la jenès pou reyalize posibilite fizik yo, entèlektyèl, edikasyon, sosyal, espirityèl, tout nèt. Mouvman eskout la, li dwe patisipe ladan l. Se youn nan rezon tou ki fè yo te vin, yo vin kreye kle, mo kle sa ki se bi eskout la, ki se mouvman eskout la dwe kontribye nan devlopman de la jenès pou ede yo reyalize posiblite fizik yo, entèlektyèl, sosyal, espirityèl e pèsòn responsab e manm komite loko yo, nasyonal i entènasyonal. Sa vle di pa gon limit ditou nan mond lan. Men ou pale de skout e sou le plan relijye, men èske skout la an reyalite li gen rapò ansanm avèk legliz yo? Si l gen rapò ansanm avèk legliz yo, paske gen anpil, sitou an Ayiti, gen anpil legliz ki pa genyen skout, paske yo atribye mouvman sa ansanm avèk mouvman ki gen yon baz demonyak. Demonyak. Wè, yo atribye l ansanm avèk tout sa ki mal petèt nou genyen nan kilti nou. Sitou konnen vodou nou yo pran relijyon sa kòm yon pi move relijyon ann Ayiti. Men yo atribye skout la ansanm avè l. Ki enpòtans skout la genyen anndan yon legliz? Ok, ou poze yon bèl kesyon. Nan dokiman eskout yo, nou gen yon pati ki se prensip de skout. Nan prensip de skout la, w ap jwenn devwa anvè Dye, premyè. Dezyèmman, w ap jwenn devwa anvè zanmi w lan. W ap jwenn devwa anvè tèt ou. Bon, m panse sa a trè enpòtan. Kanmenm se yon mouvman, li sipoze gen règleman, li sipoze gen tout sa yo ladan l, li sipoze gen yon chart pou ki atribye ansanm avè l. Men, sa ke nou bezwen klè sou li, se ke skout, yo di li se yon bagay mistik. Paske gen majorite de bagay yo fè ladan l nan mouvman sa a, yo prè, ki gen yon atribisyon satanik ladan l. Vi ansanm avèk legliz pwotestan ki genyen kounye a yo, èske patikilyèman ann Ayiti, pwotestan yo pa gade skout la menm jan ansanm avèk jan katolik gade l, oudimwens jan yon skoutism gade l, yo pa gade l konsa. Se youn nan rezon ki fè, m ka di, nou pa remake skout nan legliz yo ann Ayiti, sitou nan legliz pwotestan yo. E pou n ale pi lwen, m kwè pa genyen skout tou nan legliz katolik yo. Genyen Kiwo. Kiwo nan legliz katolik, genyen brigad, swa m kwè nan legliz batis ansanm avèk, m pa konnen, metodis, advantis tou. Poukisa yo pa, èske se paske skout la li gen yon atribisyon mistik ki fè yo pa itilize l non sèlman non an ansanm avèk sistèm yo nan legliz yo? M dakò, se yon bèl avanse. E chonje, se mouvman sa, lè li t ap pran nesans, li pa t pran nesans anndan yon legliz. Ok. Li te pran nesans sosyalman. Sa vle di nan yon lye ki lib, li pran nesans li. Li pa t ni anndan legliz, li pa t anndan pati demonyak, non. Li te pran nesans li senpleman. Men pa kont, moun ki te fonde mouvman, ki se Baden Powell, li te konn atribiye nan legliz. Pa rapò avèk li menm, gen anpil legliz ann Angletè ki vin genyen mouvman eskout anndan yo. Sa a, w ap pale de ann Angletè. Ann Angletè. Pou eskout la respekte prensip, yo di gen eskout ki sosyal, gen eskout ki relijye. Poukisa diferans sa? Diferans lan, men pou ki rezon. Pou te ka diferansye yon eskout ki legliz avèk yon eskout ki nan pati demonyak, yo wè ke èske tenèb avèk fènwa pa ta dwe ansanm. Asireman. E se de bagay diferan, se. Men, nan eskout la nou pa gen prejije. Nan mouvman eskout la nou pa gen prejije. Se ke yon pwotestan, e, si m ta di pito, yon manm Legliz de Dye, li pa etonan l ka fè pati skout. Wi, li pa etonan. Yon masonlòj, yon divinò, yon kèlkeswa nivo, tip de moun moun nan ye nan sosyete a, li kapab. Ok, e an 1916, istwa skout Dayiti di n ke se ane ke skout la te debite an Ayiti. Se ke li fè premye aparisyon l an Ayiti, e se nan peryòd sa tou an 1932 ke skout la li menm li te, skout Dayiti te vin fè pati òganizasyon mondyal mouvman sa ki se skout. Men, èske chak grenn moun ki nan skout yo gen yon salè? Èske yo gen yon salè oudimwens se yon mouvman ki la sèlman pou fè sosyal, pou fè sosyal oudimwens pou entegre e nan aktivite devlopman Ayiti? Oudimwens nan kèlkeswa peyi ki gen skout la. Ya. Byen. Sa ki ke m kapab fè a, se pou avè li. Eskout la, dirèkteman, se yon travay benevòl. Yon travay benevòl. Kòman w eksplike sa? Se yon moun k ap travay san ke li pa panse ke l ap gen yon salè demen. Paske menm nan priyè nou an, li di sa. Nan priyè eskout la, li di sa. E menm lè w ap fè pwomès osi, li di sa. Sa vle di ou dwe travay san ke ou pa bezwen atann ke w ap jwenn yon bagay an retou. Wi, paske nan priyè a, w ap, li di konsa, À vous servir comme vous le méritez, à donner sans compter, et à combattre sans souci les blessures et à travailler sans chercher le repos. Paske ou pa gen yon bagay dirèk ke w ap atann. Men, lespri eskout la li la pou l travay, pou l aprann, pou l jere devlopman l lan, pou li. Brèf, kounye a nou sanse rive nan fen premyè sòti show Pi lwen ke orizon. E nou t ap fè yon etalaj sou Skout. M panse ki p ap kanpe la, n ap genyen pou nou kontinye, oudimwens resevwa lòt moun toujou k ap genyen pou vin pale nou de skout e ak enpòtans skout la li genyen sitou nan peyi nou an Ayiti ke nou wè ki mouri, ke nou wè nou pa remake prezans li an Ayiti paske selon fòmasyon yon skout, yon moun ki fè pati de skout li resevwa, l ta sipoze toujou prezan sitou nan devlopman kominote l ap viv la, nan devlopman peyi l, menm jan ansanm avèk polis nasyonal la ki la pou sèvi ansanm avèk pwoteje. Skout la li la tou pou l te kapab pote soutyen pa l non sèlman ansanm avèk enstitisyon sa a ki se lapolis, ansanm avèk tan dot enstitisyon, kèlkeswa sou, kèlkeswa kouch, sou kèlkeswa kouch la, li ta sipoze prezan, ta sipoze prezan pou pote soutyen ansanm avèk Lakwa Wouj, eksetera. Men nou wè lakay nou an Ayiti, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi prezans skout yo. Nou pa konnen si yo la, nou pa konnen si yo pa la. E sitou lontan, n te konn remake yon bò lapolis ap fè patwouy, yon bò lapolis ap fè sikilasyon, yon lòt bò ou konn remake skout k ap ede timoun travèse lari pou y al lekòl, lè lekòl lage y ap ede timoun travèse lari pou yo retounen lakay yo. E sa te konn pèmèt ke te genyen mwens aksidan. E èske tou, se pa paske, sa se kesyon n ap poze, e paske nou pa wè prezans skout ann Ayiti, èske se pa paske skout la, li pa genyen respè, li pa jwenn respè menm nan men dirijan nou yo, e sa vin pèmèt ke menm moun k ap viv nan sosyete a vin pa genyen respè pou yo, e ki pèmèt ke yo mouri jan ke yo mouri la. E nou te genyen kòm envite jodi a nan show Pi Lwen Ke Orizon, Bernard Bendji. Se li menm ki t ap pale nou un peu de skout la e t ap pale nou tou de enpòtans skout la genyen non sèlman ann Ayiti ansanm avèk nan tout rès mond lan. Jan n te anonse l, nou rive nan fen. Nou pa konnen Bendji, èske ou genyen yon dènye mo w ap adrese ansanm avèk non sèlman fanatik BS Magazine yo, ansanm avèk fan Pi Lwen Ke Orizon show a, m pa konnen si w t ap gen yon dènye mo, kisa l t ap ye, e si w t ap gen yon konsèy tou w t ap pote ansanm avèk jèn parèy ou ki kèlkeswa ki skout, ki fè pati de mouvman sa a skout, e oudimwens ki gen anvi pou fè pati de mouvman sa a. Si t ap gen yon konsèy ak yon dènye mo, kisa l t ap ye? Premyèman, n ap di mèsi avèk BS Magazine ki te fè envitasyon sa a, e pou te envite nou nan Pi Lwen Ke Orizon. Men, se yon bèl aktivite e mwen renmen l e mwen felisite l. Nou p ap la pou jodi a senpleman, n ap toujou la avèk nou nan BS Magazine. Konsèy mwen pou nou, antanke jèn Ayiti, an nou pa kite sa ki bon yo tonbe pou n ranmase sa ki pa bon yo. L ap toujou enpòtan pou nou, pou n ta kenbe sa ki bon yo e pou n fè chemen an. E lè sa, n ap wè kòman peyi nou pral ye, kòman nou menm tou, nou pral gen plis enpòtans, nou pral pi lib, lekòl pral fonksyone jan pou l fonksyone. E lè sa tou, n ap wè li bon pou nou aprann konsève sa ki bon, pou nou wè, pou n konsève sa ki bon yo, e lè sa n ap wè menm anviwònman kote w ap viv la, li pral ba w repons lan ke sa ke ou kenbe nan men w lan, li bon. Konsa, nou youn va yon sèl. Mwen renmen nou, mwen renmen nou, tan kòm Beden te ban nou sa lè nou t ap priye, li toujou di, an nou sipòte len avèk lòt. Ciao. Wè, e jan n te di w la, moman an rive pou n ale. Premye sòti e show Pi Lwen Ke Orizon e pran fen. Ou menm, ou genyen pou devwa toujou e swiv chanèl la, toujou e swiv nou sou YouTube, sou Facebook, sou chanèl BS Magazine TV. E w ap jwenn e videyo yo, w ap jwenn e tout sa n ap genyen pou n lage. E pa bliye, moun ki t ap prezante w show sa jodi a, se Luctamar Hancy di BS. Ciao. A la prochaine.